Hello, sa k ap fèt? Bonswa, bonswa, kòman nou ye? Se Jess ki tounen back avèk yon nouvèl videyo. Avan, mwen ap salye tout moun ki konn abitye tande nou, ki konn abitye patisipe nan live nou yo, ki toujou ap mande m èske m, kote live la pase. Mwen salye nou tout nèt, mwen salye nou tout sou chanèl Sen Jis Jessica, mwen salye, m te ap gade kèk kòmantè, ok, mwen te wè anpil zanmi ki te kite kòmantè pou mwen, kounye a mwen deside reponn nou nan yon videyo. Paske m sonje m te fè yon videyo, mwen t ap pale ke, èske si yon moun te gen yon pitit, men anvan, ok, eskize m avan, mwen salye tout fanatik yo nèt, mwen di nou mèsi dèske nou abòne ansanm avèk chanèl la, kontinye pataje videyo nou yo, Kontinye j'aime videyo nou yo ok. Kontinye pataje yo, nou kontinye j'aime yo. E pataje l a yon zanmi w, mande yon lòt zanmi w pou l pataje videyo a pou nou. Mande pou gade yo. Si ou twouve travay n ap fè a enteresan, li ede w, mwen nou mande w pou toujou j'aime chak videyo nou mete pou nou pataje yo. Mwen gen yon oditè ki poze m yon kesyon anba yon videyo m te lage kote li te mande m e si se fanmi fi a ki pa vle wè w. Mwen lage videyo sa espesyalman pou ou e m salye w nan videyo a tou. Ok Patrick, m ap reponn ou kesyon an. Mwen vin fè videyo sa pou ou. E li difisil, li menm enposib pou w ap byen viv avèk pitit yon moun pou fanmi sa a pa ta vle wè w. Non, non, jamè. Amwen ke fanmi sa rayi pitit sa, ok? Yo rayi moun sa, yo pa ta renmen moun nan avanse, yo rayi nèg lan, k ap byen viv ansanm avèk pitit yo a. Se lè, mwen panse plis lè yon fanmi ka rayi yon moun ki a pitit li, se lè w ap fè pitit la pase mizè, oubyen se lè pitit la ta gen nan men l, ou anpeche l bay manman l. Lè ou konnen paran ayisyen, yo toujou di ke chwal fè, latanye fè fèy se pou kouvri, latanye fè fèy se pou kouvri rasin ni. Sa vle di se nan sans sa ki ka gen rayisans. E, gon lòt kesyon te poze m ankò, te di m poukisa lè se yon nèg ki nan peyi etranje, li fasil pou nèg la antre yon fi ke lè fi a nan peyi etranje, li pa fasil pou fi a ta antre yon nèg pou l rann li erez. Mwen menm, mwen pa kwè sa se vre. Gen plizyè fi ki nan peyi etranje, k al Ayiti, yo marye avèk yon nèg, yo antre l, m pa wè sa oken pwoblèm ladan l. M pa wè oken pwoblèm ki gen nan sa. Si m pati mwen gen nèg mwen Ayiti, mwen renmen nèg mwen, se nòmal, li ka, m ap antre l. Depi m renmen l, m wè l ap viv avè m, m panse l ka fè yon bon mouche marye, yon bon moun pou m viv, mwen pa wè oken enkonvenyan pou m ta antre nèg mwen. Sa vle di mwen gen nèg Ayiti, nou gen timoun ansanm, m vin pati, e se swa se li k ta pati tou, oken pwoblèm, p ap gen oken pwoblèm pou nèg la ta antre fi an. Oubyen pou fi a antre nèg la, se 50 50 moun ki genyen an, li la ni pou mari l, li la ni pou madanm ni. Kounye a, pwoblèm nan ki pral koze, se lè ou gon nèg nan vi w, depi Ayiti nèg la plen fanm, nèg la pa ba w valè, nèg la pa respekte w, nèg la fè sa l vle, kounye a la, mwen menm anvan m antre nèg la, si m nan plas fi, mwen ka reflechi, ou konprann, mwen ka reflechi anvan pou m di konsa, depi Ayiti nèg sa te konn ap ban m pwoblèm, si m vin antre l nan peyi etranje, èske e pa li k pral koz lanmò m? Sa vle di mwen gen dwa gen anpil kesyon m ap poze, pou m konnen m ap peze pou e kont, èske mwen dwe antre nèg sa nan peyi etranje oubyen èske m pa dwe antre? Men sa m ap konseye nou, k ap fòme yon koup. Depi ou jwenn grenn pa w la, ou pase moun sa nan egzamen, ou gade anwo, ou gade anba, ou poze tèt ou kesyon, ou wè moun sa se pou ou li ye, ou wè moun sa ou ka viv avè l, ou wè moun sa nan tout sans, se moun pa w la, goumen pou relasyon. Se pa sa moun pral di, se pa sa moun te fè, se pa sa ki te pase deja antre nou ki pral yon baryè pou nou ansanm. Dèyè chak pwoblèm ki rive w nan lavi, chak sikonstans ki rive w nan lavi, m panse ke li la, li tankou yon grenn ki ou plante ki pèmèt lanmou sa avanse. Sa vle di lè m ap pale chak pwoblèm ki rive w, mwen pa pale w ke moun nan ap twonpe w, moun nan ap kouche ansanm avèk lòt gason, moun nan ap kouche ansanm avèk lòt fi, moun nan ap fè w pase mizè, san kou sa ou pral di se yon obstak yo ye. Non, sa yo pa obstak, men chak difikilte ki gen yon pouki, poukwa ladan li, ki ka pèmèt relasyon an avanse, Pa janm gade dèyè, avanse avè l. Si w vo zye w, ou wè moun sa a, ou imajine w nan dizan, nan ventan, nan trantan, nan senkantan lè w granmoun, se ak bò kote moun sa w santi w ta ye, ou ta fini vyeyès ou. Pa koute èn ki te pase, sa moun te di w ki pou tounen yon baryè pou relasyon w avanse. Non, pa fè sa. Avanse ansanm avèk relasyon w. Si w vo zye w nan ou menm tou. Ou wè moun sa pa ka rann ou erez. Moun sa pa ka rann ou ere. Moun sa pa ka avanse avè w. Moun sa ap toujou ba w pwoblèm. Aranje w, aranje w, mande Bondye direksyon pou l mete grenn moun pa w la sou wout ou. Lè sa w leve w ale san bri, san kont. Ok, ou leve w ale san bri, san kont. M pa kon, m pa si ou gen lòt kesyon, ou ka toujou poze m anba videyo yo, m ap reponn ou kesyon an. Ok, m ap reponn ou kesyon an. Mwen gen yon pakèt lòt kesyon. M gen yon seri kòmantè, yon seri moun ap fè tou. M te gen yon videyo m lage, epi gen yon moun ki fè yon kòmantè ki pa twò bon, mezanmi moun yo. M ka konprann mwen te fè yon videyo, ou di m, selon ou menm, ou di m videyo a ede w, paske remèd mwen te moutre w la, ou fè l, remèd la tèlman bon, se sou mwen, petèt, m p ap di l jan w di l la, se sou mwen w ta eseye, paske ou anvi sa. Mwen gen mari, ok? Kòmantè a pa fè m byen. M swete ke la pwochèn fwa, ou pa fè yon kòmantè konsa ankò. E mèsi dèske w te kòmante, toujou swiv videyo nou yo. Se pa paske nou fache avè w pou kòmantè a, men la pwochèn fwa nou se Ayisyen, nou jis ap fè yon bagay ou twouve ke ki itil ou. Ou di m ki itil ou gade videyo a paske videyo a te bon. Mwen te fè l, men kòmantè ki dezagreyab yo, m swete ke nou pa fè yo ankò, ok? M swete nou pa fè jan de kòmantè sa yo, ok? Mwen salye ankò yon fwa nou tout k ap gade videyo a. N ap retounen avè w pou yon lòt videyo sou YouTube la. Toujou ale, n ap wè kounye a nou gen paj Facebook nou ki se toujou Jessica Business oubyen Jessica Conseil. Si w ale sou Facebook la, w ap wè l, ou ka toujou abòne avè nou. TikTok la ankò, toujou abòne ansanm avèk nou. YouTube la, kontinye pataje videyo nou, gade yo, e n ap di w mèsi. Nou pa mande w lajan, nou pa mande w richès, men toujou gade videyo nou yo. Ede nou pataje, n ap di w yon gran mèsi. Ok, ou menm ki ap kontinye gade videyo sa, yon gran bizou. Epi babay, m swete w satisfè, ou menm ki te poze m kesyon an. Si gen lòt kesyon oubyen w pa santi w satisfè, w ka toujou poze kesyon depi mwen, m ap toujou reponn ou nan yon nouvèl videyo. Bizou. Nou salye tout fanatik nou. Babay, a la pwochèn.